Depandamman lè ou pral tande videyo sa, e mwen salye nou trè fò. Si se maten ou pral tande l, mwen di w bonjour. Si se aprè midi ou pral tande l, mwen di w bonswa. Medam e mesye, mwen menm mwen se yon sitwayen ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Men gen de pafwa m rete, mwen chita, m ap imajine, dlo prèske sòti nan zye m pou jan m wè konpatriyòt ayisyen parèy mwen yo ap soufri, ap resevwa maltretman nan peyi Sendomeng. Chak fwa mwen santi mwen endinye a tèt mwen. Mwen santi m gen anpil, anpil pwoblèm. E lè mwen t ap li dan listwa, mwen wè kòman pèp ayisyen an se te yon bèl pèp, yon pèp ki te genyen anpil repitasyon, yon pèp ki te genyen anpil respè nan mond lan. E lè m ap li dan listwa, mwen wè nwa yo, yo jwe yon gwo wòl nan mond lan. E yo ede anpil peyi pran endepandans yo. Yo delivre anpil peyi anba men lòt peyi. Ebyen, jounen jodi a pou nou wè, se pèp ayisyen k ap pran tout imilyasyon sa yo. Pou nou wè se pèp ayisyen k ap drive. Hein, e yo pa gade nou tankou chen, yo pa gade nou tankou ravèt, yo pa gade nou tankou foumi. Yon foumi gen valè pase nou, yon ravèt gen valè pase nou. Mwen santi se yon wont pou pèp ayisyen an. Hein, e antanke nwa, premye peyi, non, premye peyi, premye pèp nwa ki pran endepandans yo e ki ede anpil lòt peyi a pran endepandans yo, pou n ap viv nan sitiyasyon sa jodi a. Pou nou wè egalman yon nasyon ki prèske pa konn li, pa konn ekri, pafwa menm prezidan yo moute palè a, e yo prèske sòt pase panyen pèsi, yo pa konn anyen. Pou nou wè se nasyon sa jounen jodi a k ap meprize nou konsa, pou nou wè se nasyon sa jounen jodi a k ap maltrete nou konsa, pou nou wè se nasyon sa k ap imilye nou konsa. Konprann, mwen santi sa fè m mal anpil antanke yon sitwayen ayisyen ki egalman e fòme, ki edike, hein, ki fè karyè m pou m wè nasyon parèy mwen ap pase mizè an Repiblik Dominikèn konsa. Konprann, e etidyan pa epanye, fanm ansent pa epanye, timoun piti pa epanye. S on kesyon de imilyasyon sou imilyasyon, desepsyon sou desepsyon. An nou pote kole pou nou mande sekou. An nou pote kole pou nou mande gras. Paske sa k ap fèt la la, e li pa rete m byen. Li pa rete m byen. M ap felisite egalman pèp Wanament la. M ap felisite Fouco. M ap felisite tout jounalis ki kanpe egalman, k ap pale nan dosye sa a, k ap pale sou dosye sa a. E mwen ban nou anpil respè, mwen ban nou anpil love, paske m wè nou se son de konpatriyòt vrèman e ki sousye pou peyi nou, ki sousye pou de pèp nou. M wè nou se son de konpatriyòt egalman e ki vrèman soude avèk drapo nou. Mwen felisite nou. Mwen menm mwen se e pastè Jérôme, e lè m wè egalman soufrans peyi m nan, lè m wè sitiyasyon peyi m nan, m santi sa pa bon pou mwen. M santi se kòmsi mwen wè m p ap viv. M santi e kòmsi m wè m pa moun. Men, deklarasyon m pou pèp sa a, mwen kwè yon jou Abraram gen pou l di sètase. Mwen kwè yon jou Abraram gen pou l di sètase. Mwen kwè gen yon jou Letènèl gen pou l pale. Mwen kwè gen yon jou, egalman, yo gen pou yo respekte nou menm jan avèk tout pèp. Yo genyen pou yo egalman retire chapo devan nou menm jan avèk tout pèp. Pèp ayisyen, pa dekouraje nan sa n ap andire a. M konnen sa n ap andire, pèp ayisyen. M konnen soufrans nou. M konnen sitiyasyon nou. M konnen nan kisa nou ye. Men pa dekouraje. Pa dekouraje. Konprann, ti grenn ki rete yo silvouplè, pa bwè pwazon, pa touye tèt nou, pa swiside tèt nou. Rete la, paske Bondye gon plan pou nou. Bondye gon pwojè pou nou. Bondye genyen egalman yon pwomès sou lavi nou. Pa touye tèt nou. Jounalis mwen yo, pran kouraj. Etidyan m yo, pran kouraj. Jèn gason, jèn fi m yo, pran kouraj. Pran kouraj, pa dekouraje, Bondye gon plan pou lavi nou. Bondye gon plan pou lavi nou. Chonje pèp Izrayèl ki an Ejip, ki te an Ejip. Chonje egalman pèp Izrayèl ki te devan miray Jeriko a. Chonje lè yo t ap travèse Jouden an. Ebyen, avèk pasyans, Bondye te retire yo nan sa yo ye a. Mwen kwè pèp ayisyen, yon jou, Bondye gen pou l retire nou nan sa nou ye a. Yon jou, Bondye gen pou l leve tèt nou. Moun k ap pale avèk nou la a, li kwè nan Bondye, li kwè sa p ap rete konsa. Konprann, bagay yo gen pou yo chanje o non de Jezi. Bagay yo gen pou yo chanje. Jounen jodi a, yo pa gade nou tankou fatra, yo pa gade nou tankou ravèt, yo pa gade nou tankou foumi, yo pa gade nou tankou krikèt. Konprann, yo pran nou pou yo pran, pou yo fè nou tounen tòchon, pou yo pase anba pye yo. Men nou konnen yon jou, y ap bezwen nou, yo p ap ka jwenn nou. M konnen yon jou, nou genyen pou nou gen plis enpòtans pase lò. M konnen gen yon jou, yo gen pou yo gade nou tankou dyaman. Yo gen pou yo gade nou tankou lò. Yo gen pou y ap chèche nou tankou dife nan pay. Yo gen pou yo pa ka jwenn nou. Paske Bondye pral restore peyi nou an. Bondye pral leve tèt peyi nou an. Bondye pral fè gras. Bondye pral di yon mo. E mwen espere ke Ayisyen, Ayisyen, se pou nou gen konfyans Bondye gen pou l retire nou nan sa nou ye a. Se zanmi nou, Pastè Jérôme, ki t ap pale avèk nou. Yon gran salitasyon pou jounalis Fouco. Yon gran salitasyon pou jounalis, alelouya, e yon gran salitasyon pou tout jounalis nou yo. E Kesnel Dorléan, E tout jounalis k ap fè yon bèl travay sou rezo sosyo a. Konprann, atis Francilien Norval. E mwen salye ou trè fò. Konprann, yon gran salitasyon pou ou. Yon gran salitasyon pou tout pastè, pou tout dyak, pou tout evanjelis. Yon gran salitasyon pou tout egalman e otorite ak chèf ki pa lage kò yo nan koripsyon, e ki pa lage kò yo nan gang, ki pa lage kò yo nan vòlò, k ap panse pou peyi a. Mwen voye yon gwo kout chapo pou nou. Ke Bondye kontinye fè wout avè nou. Ke Bondye kontinye fè nou gras. E m espere egalman rete jan nou ye a. Pa foure men nou egalman kote nou pa t dwe foure l. Pa pran sa k pa pou nou. Bondye gon plan pou lavi nou. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye gade nou. Se te zanmi nou, Pastè Jérôme. Babay, babay, babay. Bonne journée à tous, que Dieu vous bénisse.